Everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la. Non pa m se Francesca kòm nou konnen l deja. Bon, jodi a, m pral fè yon ti pate pou m montre nou kijan ou fè yon bon pate. Kòm anpil nan nou konnen chèn mwen an, avan m te kòmanse bay news, se m te konn fè pate, bon pwason, avèk anpil lòt ti bagay ke m konn fè. Ok, so, menm si n ap bay ti news yo pafwa, nou ka fè yon ti pate tou, fè yon ti manje pou fanm ki pa gen 10 dwèt yo. That was shit, that was shit, sorry about that. Anyway, mwen menm fason ke m fè pate mwen diferan, ok. Mwen itilize farin nan, plis lè m ap fè pate mwen, m toujou mete yon grenn ze ladan li, m kase yon grenn ze mete ladan li, plis mwen itilize yon ti bè. Ok, mwen itilize yon ti bè pou m mete ladan li pou farin nan kapab yon ti jan pi fen, paske lè w ap manje pou farin nan ka fonn nan bouch ou, pou farin nan pa rèd. E answit, dlo m pral met nan farin nan, se yon ti dlo sèl, tou piti, epi m konn ajoute yon ti magi ladan li oubyen yon ti poud lay, jis pou bay yon ti taste, ok? So, sa se premye pati ke ou fè a. So, li yon ti jan difisil pou mwen, paske m pou kont mwen la avèk timoun nan. M pa ka, m pa jwenn moun ki pou kenbe kamera pou mwen. But anyway, m ap montre nou plis detay. M pral bat farin nan. Then apre sa, m pral montre nou kijan farin nan sipoze ye, kijan pou moulen farin nan, pou farin nan kapab rete fen. So, pou moun ki pral manje l lan kapab enjoy li. E engredyan ki pral andedan pate a, m pral montre nou li talè. So, rete branche, n ap tounen back. Amour de retour. Ok, lè w ap fè pate a, si l pa look exactly konsa, pate a p ap fen. Ou ka use yon roller pou fè sa, but m reyalize lè mwen use roller yo, li ban mwen zepon, you call them? Yon ti bagay ki monte nan dwèt ou yo. Ok, so I don't like that. So, boutèy la pi fasil pou mwen. So, mwen itilize boutèy la. But li vrèman bon lè w fè l konsa. Wè kòman dwa e? Li parèt fen, timoun. Ok, li parèt fen. M fè sa 3 fwa. Pandan 3 fwa la, ou fè li, lè w mete ti pate sa nan bouch ou, gade, li fen. Sa vle di, se konsa pou nou fè pate nou. Anyway, m pral montre nou apre kisa pou mwen rache. So, pandan m ap fè pate sa la, pandan tout sa m ap fè yo la, li 10 è di maten. So, next time nou pral wè videyo kote mwen ap mete piman, li ka yon ti jan vin pi ta, paske m jis vle fè farin nan mete la, m poko ap fè li, se jis bò 2 zè, 3 zè m ap fè li. So, m jis ap fè farin nan mete la. But anyway, mes amours, m pral montre nou kisa m pral rache mete, hot dog. Nou pral wè tout ti detay m pral rache pou m mete andedan li, pandan se tan m pral netwaye la, and then m pral mete li fè yon ti chita pou 1 èdtan, 2 èdtan pou l ka fen, pou l ka bagay. So, medam, pran leson, ok? Jiska prezan, si w potko abòne ou nouvo sou chèn nan, silvouplè, pa bliye abòne epi n ap tounen back. Guys, jan m te di nou, m te kòmanse fè bagay la depi granm maten. Bon, m pa t gentan fini li, se apremidi m te di nou se pou apremidi. So, sa m pral met anndan pate an, se ze, kòm nou konnen se ze, tout pate toujou gen ze. Then mwen rache hot dog. Padon si nou tande yon ti bri, se ti pitit mwen an. Mwen rache hot dog ansanm avèk, mete yon ti bè ladan li jis pou ka ba l yon ti gou. E answit, mwen rache piman dous, tout koulè, mwen rache zonyon ansanm avèk tomat, ansanm avèk, mete yon ti bè avèk yon ti sèl ladan l tou piti jis pou ka ba l gou. Apre sa, sa se vyann. Chak moun gen fason yo fè vyann diferan. The only reason mwen menm m fè vyann pa m konsa, m mete ketchup ansanm avèk hot sauce ladan, se paske se konsa mari m renmen l, but si w vle, ou kapab mete bagay sa ladan l, lè vyann nan fin bouyi, ou jis kite l konsa, pa bezwen fri l anyen, ok? But chak moun fè afè yo diferan, se sa mwen menm, mwen mete andedan pate mwen. Hi guys, pate yo la, mes amours yo la. The only thing, se paske gen pate k ap fri toujou, wi timoun. Sèl pwoblèm ki genyen, e deep fryer mwen an gate. So se nan chodyè mwen fri yo, m pa renmen fri pate nan chodyè, mwen fri yo nan deep fryer, lè konsa li pi bon. Then apre sa m pral fè ji blende strawberry ansanm avèk banana. Avèk, m pral met lèt kanasyon, esans, siwo myèl. Oh, good, good thing. Apre sa, m pral montre nou pla pa m, sa m pral manje, paske mwen m pa negosye, tande m tande moun fin fè manje, sant manje a vant, fen vant ou, mwen m pa nan bagay konsa, epi vant mwen, lè m fin fè manje, fò m manje. But anyway, m pral montre nou talè. Sa se ti pate pa m nan, m pa pran gwo, m pran ti piti, plis ansanm avèk on vè ji, ok? Yon vè ji, sa se ji strawberry la ansanm avèk banana. So m swete nou te renmen ti videyo sa ankò, guys. N ap wè lòt fwa ankò pou lòt bèl ti videyo konsa.